fè kò l ansanm avèk nèg yo non menn. Men lè m ap reflechi bagay la vre menn, bagay la vrèman terib pou mwen wi menn. M pa wè sa pou m fè nan sitiyasyon sa menm menm menm, bagay la vrèman konplike nan men m la menm. Antouka menm, m deja p ap fè kòl avèk nèg yo. E plan sa m gen nan tèt mwen an, fò m reyalize l kanmenm. Mwen m ap fè nèg yo konnen ki kote m sòti. Pase mwen menm nèg kote m sòti a menm vrèman menn, e m konnen yo tout kote sa pa manyen anyen k frèt. Nèg yo konn sa deja menn. Nèg yo konn sa deja. Wi menn, gon seri de bagay mwen pa janm ka kenbe pou nèg non menn. Oh! Sa k fèt, Zaz? Evens? Sa fè lontan wi. Ah, sa fè lontan vre wi menn. Nèg la nèg poze frè. Sa k pase? Monchè Evens, pou nou rekonèt lontan, e pa vre menn? Lontan, trè lontan. E sa k ap fèt la m pa ka pa di w sa. Paske gon bagay ki pase, si m byen avè w, m byen avèk tout chen k lakay ou tou, e pa vre menn? Egzakteman. Ok. On bagay, gon nèg ki pale de PJ. Ou wè sa m ap di w la wi? Pandan misye pale de PJ, men misye. Kiyès ki PJ la? PJ, ti patnè lòt bò a menn, ou konn ki. Bon, m pa konn misye non, men mesye. Non, w ap rekonèt misye kanmenm. Yon jou kanmenm, w ap pase nan baz la, w ap wè l pale nan, paske misye toujou la. M pa konn sa k pase li pa la jodi a. Kounya la, pandan ke misye fin pale m bagay la de misye, men pou ke m byen avèk nèg la menn, e ou konnen nèg bagay yo pa bon nan menm. Kounya m razè, m bezwen yon ti kòb pou m sèvi. Pa konn misye se yon nèg ki kourèd li ye, li p ap sèvi. La m jis di misye menn, fason, fason, m di baz, ou konn sa k pase? Jere m yon ti kòb, m ap di w yon pawòl yon nèg di de ou menm. Ou konprann sa m ap di w la? Men m di sèl bagay, bagay la ap rete sekrè a nou menm. Pa vann mwen, bagay ou konprann, sa vle di jis jere sa pèsonèl. Menm kote a menn, ou pa mande m lapawòl frè. Djo! Pandan misye vini, misye ban m, bon m pa kache w, misye lage yon ti kraze bagay nan men m menn. Kounye a m ale m esplike misye bagay la menn. M di misye pinga w di sa non. Pito m te di misye ou mèt ay di nèg la sa monchè. Misye vann ou? Aa! Evens menn, ban m di w yon bagay. Misye nèke parèt pandan nèg la ap vini konsa menn, misye rele m, mwen m ap bat pou m jete m pou m ale. Misye rele m menn, li rele nèg la, li di nèg la men sa, men sa. Gade nèg la ban m 2 souflèt menn. Yon lè m rive dlo sèl m fè m bay figi a wi frè. Dlo sèl m di w wè m bay dlo sèl avèk sitwon wè jiskaprezan wè si w manyen la eseye manyen pou w wè menn. Jiskaprezan men, jiskaprezan bagay la ou wè, ou wè jan l kòman l anfle frè. Oh! E sa k fè wè menn ou wè m kanpe nan baz pou kont mwen la menn. Misye ba w kalòt? Misye ban m 2 souflèt nan figi m frè m. Gade wè, wè sa k pase la frè m. Woy! Èske w pa tande pale de kote m sòti a frè? Wi m tande, m tande pale de moun Sen Michel. Gade wè, wè nèg yo, wè nèg sa k ban m kou a. Plis wè PJ, woy, gade wè m pral fè dezafi nan mouda nèg yo frè m. Wi, bagay serye frè. Wi, m pral fè dezafi nan mouda nèg yo. Sa vle di mwen m pap ka, non m pap ka kenbe l konsa monchè. M pap ka kenbe l konsa menm. Pase bon pou nou nèg. Non m pap ka kenbe l konsa. Non ou ka di m sa w ap di m nan. Ou kab di m li. Ou konnen ou pa dwe rann baton nan. Kounye a w ap preche, e pa vre? Se w prèch ou ye, e pa vre? Tande, se zanmi m ou ye, ou dwe, m ka pote konsèy pou ou, ou ka pote konsèy pou mwen. Non, m ap ka tande konsèy ou a, men m gen dwa pa pran l. Ban m di w yon bagay. Ou se zanmi m, nou byen lontan sa. Ou konn sa m te ka konseye w? Wi, m ap tande w. Li ta pi bon pou w rele nèg yo, pou w di nèg yo, monchè, tèl bagay ou te fè w, ou pa kontan. Men m pa swete w gen okenn panse mal. Paske wè Bondye, si Bondye t ap gade sou eta nou, li pa ta dwe vin mouri pou nou. Nou peche kont li, e aprè sa nou tiye l ankò. Li toujou gen konpasyon pou nou, li rele nou, li fè nou gras. Monchè, sa w di a m konprann li, men e ke jès ban m di w yon bagay, ou konn sa k pase? Nou p ap tire sou kòd la, kòm m gon patnè men misye, oke! Misye t ap pale m, m gon patnè ki t ap pale m de yon patnè l menn, sa vle di misye wè depi yon nèg fè w yon bagay ki mal, endepappadap w ap jwenn solisyon kanmenm. Wè, ou mèt ale, wè, nou pa bezwen tire jis, nou pa bezwen kenbe kòd la. Nou pa gen pwoblèm. M swete ke ou pa koute sa k ap pase w la pou al nan a la pèdisyon. Non, pa gen anyen k ap fèt, ok. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, ok, ou mèt ale. Wi. Misye k ap vin ban m pawòl, monchè, wè bagay la, wè, ban m, wè m ap jere sa kounya la menm. Pase gon seri de bagay ke mwen menm m p ap ka kenbe l pou pèsòn keseswa moun. M ap rele misye kounya la menm pase m konnen misye, misye pa manyen anyen k frèt menm. Wi. Kote nimewo misye a menn? E Pase m konnen misye pa nan jwèt avèk anyen frè. Alo? Alo, sa ki la patnè pa m? Monchè, apa nou frè m nan, e ou menm kòman nèg ye la menn? bagay ou ye, man? Monchè, ou deja konn bagay la kòman l ye, man. Monchè, i gon bagay ki trè enpòtan la m bezwen nan men w la, man. Pase gon bagay ki pase m la, man, e se sèl ou menm ki ka ede m ansanm avèk sa, frè. Monchè, esplike m aprè sa, man. Si m ka ede w, m ap ede w, man. Esplike m, ann pale non. Monchè, paske m konnen w te di m konsa ke w te gon patnè w ki te konn fè bagay, ki te konn ba nèg sèvis anpil, e pa vre, frè? Monchè, gen de nèg ki fè m yon travay. Gon nèg ki ban m de souflèt yè la, man. Monchè, gade wè, m pa bezwen di w anyen, nèg yo fann figi m anpil wi, man. Monchè, souflèt wi. Non men, monchè, nèg sa yo, man, nèg sa yo ap travay pou lanmò, monchè. Wi, man, paske m deja konnen, man, kilè pou m ta tcheke w la, man, pou wè si w ka, sa w ka fè pou mwen la, frè. Depi, selon ka w la, m gentan wè ki travay bòkò a fè. Men, travay la se jou samdi m t ap fè li paske se souflèt nèg yo ba ou paske se lopital ou ye. Y ap travay pou travay sa la. A men oke. M ap voye adrès la ba ou epi lè fini ou ap ka. A men pa gen pwoblèm, w a voye pou mwen pa WhatsApp mwen, fò m jwenn a nèg yo kanmenm. A men pa gen pwoblèm frè. A men pa gen pwoblèm, pase m deja konnen monchè se zanmi m ou ye menn. Pa gen pwoblèm frè m, na wè. A men pa gen pwoblèm, n ap pale frè. Yeah. Yeah, bon, ok. Mwen m jwenn solisyon pou m jwenn solisyon mouda nèg yo kanmenm. Mwen m pa ka pa rezoud pwoblèm sa avèk nèg yo kanmenm menm. Pase nèg yo pa ka konprann. Bon m pa pitit nèg menn. Konn fini pou nèg ap vin leve ap banm kou monchè. Frekan nèg yo frekan monchè. Mwen jan de bagay sa yo mwen m ap fè nèg yo konnen mwen menm pantalon sa m pote a m pa pote l pou bèl twal menm ditou. Ay mwen menm pitit papa m menm. Wi, mwen menm pitit papa m m pa pote pantalon sa pou bèl twal menm. Pase gon seri de bagay. Se pa mwen menm sèl ki pa bon pou yon moun pa ka vi oh! Zanmi pa m! Afè pa m, afè pa m, sa gen, frè pa m. Poze frè. Fò. Pil grenn mwen. Non, monchè, frè a pase deja. Yè m te fò men. Yè m te fò men jodi a nou pa frè monchè. Pa gen pwoblèm nou pale avè w men nou pale men nou konprann. Pase ou trèt mwen monchè. Kòman sa? Ou trèt mwen. Wè depi lè sa. Non monchè, depi lè sa. Kot frè, kot frè m nan menm? Li pa vin, li pa ba w baz non maten la? Sa se ou menm m ka mande pou li, men jan de bagay sa yo Jess ou pa gen dwa mande m pou yo menm. Ou wè baz la frèt menm. Non monchè. Pa enkyete w, frè m ap vin la kanmenm wi, l ap vin la kanmenm menn paske misye afè pa m ye, moun grenn mwen misye ye menn ou konprann. Pa gen pwoblèm pa nou mesye, ou konn bagay yo, mwen sa pa pwoblèm mwen. Konprann nèg la baz grenn mwen ye papa. M pa ka pa fè li paske afè pa m nèg la ye, ou konprann. Oh! Non, n ap pale, men ok cheri. M ap rele w talè, m ap rele w talè. Frè pa m, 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 frè pa m. Bout love wi! Kèk jou nou pa wè. Ou konnen baz la pa ka fèt kòmsi m pa la mwen. Baz la sot fè nèj la monchè. Sa k pase, sa k pase, sa k pase? Sa k gen la e piti? Poze frè. Kòman oh. Mwen depi m tape misye a, wè misye ap banm dan. Banm respè a frè. Ah non pa gen pwoblèm. Ou ba nèg la respè monchè. Okontrè nèg la e frè nou li ye, nèg la gen pou l. Ou konn ba yo deja monchè. Sa w ka fè, sa w ka fè. Anyen sa w ka fè. M gen. Mwen lòt jou repete yon bagay. Ou pa dwe fè bagay konsa frè. M gen kòb wi men sa w ka fè. Lòt jou di w pral kay bòkò. Wè m pa vin sou dosye sa. Non monchè. Non monchè. Poze w frè. Ay kaka kap fèt monchè. Mwen dakò m pa pè mwen. Mèt la m gen kòb, m gen kòb menn, m gen kòb. Banm pawòl, banm pawòl, m gen kòb, banm pawòl. Si twò piti. Ah sa bon fè kare bat misye. Fè kare bat misye. Bon bagay m pral òganize la mesye. Non monchè wala, ou pa ka bay baz la fèt konsa. Talè, talè, talè. Ou konn ba yo deja, pa gen pwoblèm mesye. Ou pa frè nou ankò non? N ap wè mesye. N ap wè pita sou pita. Kite piti ale non. Kite piti ale. Yo, banm baz pita. Ou pral kay bòkò a? Gade, misye bay lòt jou m fin bay misye. Ou wè kalòt m te fout misye a. Non, se tande di aprè kalòt la papa. M kontan sa nèg. Imajine w m pa ka parèt la men nou nan yon baz nou 3. Ou wè sa m ap di w la, m di nèg la yon bagay kounye a la. N ap tchuip, e tchuip, n ap tchuip a misye epi misye gentan pran sa oserye li vin di w sa. Kounye a pou mete m nan divizyon men. E nèg la vin pale de bòkò ankò. Dayè mwen m pa pran bal. M pa pran bal, li difisil pou yon nèg rive sou mwen ak bagay mistik. An palan de bagay sa menm, misye di yon gwo pawòl vrèman. Se ke li gen, genlè gen kèk zanmi ki ka fè kèk bagay pou li. Piti mwen m di yo sa, m di yo sa, nèg okap m ye, m pa nan pran presyon nan men nèg. Ou gen bra dèyè bannann ou. Oh. Mwen kòm m pa bay. Nèg okap nan zòn Sen Michèl yo, tout zòn sa yo la, wè, nou pa pè non menn, nou pa pè non. M pral di w, m pral di w. E mwen kòm m pa. M pat bay misye kou menm, men kèm fèm mal pou e nèg Sen Michel baz. Bon wè mwen, menm si misye ta gen grenn nan dèl poul manje m map bat misye pi rèd. Map bat misye. Pa mwen, m pa nan jwèt non men. Afè mistik la, mwen m M pa kwè ladann men m konnen l egziste, ou konn sa? Li egziste men mwen m pap ba yon nèg manti, m ladann, m ladann. Sa vle di yon nèg pou atake m fò gen grenn nan dèyè. Ban m di w, ou wè pou w rive lakay mwen fò yo travèse 17 pas dlo frè m. Ou wè sa m ap di w la? Ou konn konbyen pas w ap janbe pou al lakay misye? 17 yo di w, 17 pas dlo. Non, pa gen lòt kote ki gen 17 pas dlo ke lakay mwen. Pa gen lòt kote.